Kòmande jounen, pran kontwòl desten ou, e avèk lafwa, mache nan viktwa. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Amis internautes, bonjou, bonswa, tou depandaman de lè ke ou menm ou branche emisyon pa w la, ki se Kòmande jounen an, nou antre ankò yon fwa maten an lakay ou pou la plus belle avèk emisyon sa. Kòmande jounen w, kòmande jounen w, se yon emisyon d'enseignement et de prière, de déclaration pou ke ou pran otorite sou lavi w, pou pran otorite sou lavi w, sou desten w. Destine w pa ka pase nenpòt jan, lavi w pa ka pase nenpòt jan, pa ka mal fini. Menm jan otè a chante li di, nou se èg, lavi nou pa ka mal fini, ebyen emisyon sa, nou vini pou nou akonpanye ou, nou vini pou nou motive ou. Rantre an posesyon de tout richès, de tout sa k dwe pou nou, tout sa k pou nou, tout sa k dwe pou nou ki pa nan men nou, ebyen pou nou rape yo, pou nou rache yo nan men ènmi an. Wi, kote santinèl yo, santinèl, santinèl, dòmi pa ka zanmi w. Qu'en est-il donc la nuit, sentinelle, leve pou lapriyè, leve, amèn, douvanjou, leve pou kapab kòmande jounen w, leve pou kapab kòmande vi w, pou di m pa dakò jan vi m prale a, m pa dakò liy sa m ap pran, le fait que tout fanmi m pase nan sik, yo fè sik, yo fè tansyon, se li menm ki mennen yo anba tè, ebyen leve kanpe pou di w pa dakò, chak jou s on doulè, chak jou s on kò fè mal, chak ap fini a fanmi an. Ou leve, se toujou menm penpenp lan, se toujou menm penpenp lan, lajan pa ka ret nan men w, lajan pa pase nan men w, ebyen s on tan l fè pou leve, pou brize tout sòtilèj, pou brize tout alyans. Wi, n ap pousuiv avèk ansèyman nou, ouvè bib ou, konbatan, ouvè bib ou, santinèl, ouvè bib ou, entèsesè, ouvè bib ou, pitit Bondye ki branche emisyon sa. Jòb 38, le verset 12. Men youn nan bagay, avan menm ke nou antre nan Jòb 38 lan, ki atire atansyon m, m pral chèche konn kiyès Jòb te ye, kiyès Jòb te ye pou ke le Senyè li menm li t ap pale avèk Jòb. Se nan menm objektif kesyonman sa ke nou te poze, nou te di, ki jan de moun ki ka kòmande jounen l? Premyèman, nou te di, se ou menm ankò, pa gen lòt moun, se ou menm ankò pou pran otorite w, se ou menm ki pou pran destine w an men atravè de deklarasyon. Osi, lè n ap gade, lè n ap li Jòb, liv Jòb, la parole de Dieu pral di nou ke Jòb te yon moun ki entèg, Jòb te yon moun ki dwat. E twazyèm bagay, yo pral di nou Jòb te gen krentif pou Bondye. Jòb te gen krentif pou Bondye, sa vle di ke moun ki ka kòmande jounen l, moun ki ka kòmande lanati, ki tip de moun ki ka kanpe pou kòmande destine l, kòmande lavi l, se moun ki genyen krentif pou Bondye. La grande question c'est que, èske ou menm ou gen krentif pou Bondye? Anpil dè fwa nou lapriyè, anpil dè fwa nou antre an entèsesyon, men anyen pa janm fèt, se paske gon pwoblèm. Antre, fè yon entwospeksyon de ou menm pou gade èske se pa mwen menm ki pwoblèm nan? Èske se pa nan vi m pwoblèm nan ye? Le fait que Jòb gen krentif pou Bondye, Jòb gen posiblite pou l pale a Dye. Jòb pa t nenpòt ki, se sa m ta pral di. Jòb pa t nenpòt ki, Jòb te gen yon relasyon, yon entimite avèk Dye, avèk. Letènèl, ki fè ke l ka antre an kominikasyon, Letènèl ap reponn Jòb, Jòb ap reponn Letènèl, Jòb ap poze Letènèl kesyon, ou wè sa m vle di w, gon kòkòday. Èske ou menm ou gon kòkòday avèk Dye? Ahan, ranje koze w, ranje vi w, ebyen se sa nou vin di w an dezyèm pozisyon maten an, non sèlman se ou k pou pran desizyon an pou kanpe pou fanmi an, pou kanpe kont maladi sa, pou kanpe kont movèz vi sa, pou kanpe kont sa k ap travèse lavi w la, pou kanpe pou jounen w byen pase, pou semèn ou byen pase, pou mwa w, poukwa pa pou ane w byen pase, pou reyisi, men osi, il suffit ke w gen crainte de l'Éternel, c'est le commencement de toute chose, c'est le commencement de toute chose. Depi w kòmanse gen krentif pou Bondye, w ap beni, aktivite w ap beni, gon seri de bagay ou p ap redi pou yo, men w ap wè yon etrete ou fèt. Se dezyèm bagay, amèn, ke nou dwe genyen ki esansyèl nan vi nou pou ke nou kapab kòmande jounen nou. Wi, ou mèt li apati de Jòb premye, vèsè premye, ou pral wè kote ke Jòb, la parole de Dieu dit nous que Jòb li menm li te yon moun ki entèg, li te yon moun ki dwat e li te gen krentif pou le Seigneur, le Seigneur. Ebyen jodi a nou vin di w ranje koze w, mete vi w an règ, afen ke pou kòmanse pran otorite w sou jounen w, sou destine w, sou lanati, sou sa k ap travèse w la, sa k ap pase w la ki pa bon an, ebyen il suffit ke ou kòmanse gen krent de Letènèl. Trè byen, trè byen, nou pral antre an priyè. Men pas avan ke nou kòmanse antre an priyè, il suffit ke ou pran ti kout tan sa pou fè yon konfesyon de fwa de tout cœur avec le Seigneur. Menm jan nou sot ansenye w, si ke ou pa gen krent de Bondye, si ke ou pa yon moun ki entèg, ou pa yon moun ki dwat, l ap difisil pou ke ou kanpe pou ou pran otorite w pou kòmande jounen w. Mande le Seigneur padon pou kote ou t ale ou pa t dwe ale a, sa w te di ou pa t dwe di a, sa w te fè ou pa t dwe fè a. Rantre anndan ou menm, di Seyè, mwen koupab. Se mwen k koz fanmi ap soufri konsa, se mwen k koz tèl bagay. Se mwen Senyè, si m nan nivo sa toujou, se mwen k koz. M mande w padon avèk yon kè sensè, le Seigneur li menm l ap padone w e nou kwè dòzèdeja l deja padone w. Motive w, nou pral monte an priyè, monte an priyè e apati dojodwi, amèn, chanje vi w, chanje fizi w depòl afin ke le Seigneur pou l ka kòmanse kanpe nan dosye w la. Kote santinèl yo? Motive w konbatan, motive w santinèl, kote santinèl yo, kote santinèl yo, kote, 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 kote santinèl yo, leve kanpe, leve kanpe pou n kòmanse lapriyè, lapriyè le Seigneur dans le nom de Jésus. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Seigneur, notre Dieu, Père céleste, nan lè sa, matine sa, Seigneur, nou pwoche devan twòn beni w avèk pèp ou a. Nou pwoche devan twòn beni w, Seigneur, avèk chak moun, Seigneur, ki gen chans, ki gen posiblite pou branche. E sa yo, Seigneur, ki pa gen posiblite pou branche jodi a, men k ap branche yon lòt lè, ki ap gen pou tande emisyon sa. Nou lapriyè. Nou antre an entèsesyon pou yo, nou antre an entèsesyon pou yo, Père de gloire, à l'aube du matin, Père, nou antre an entèsesyon pou yo, sa yo ki malad, nou antre an entèsesyon pou yo, Seigneur, sa yo ki potko pran dwa denès yo ay an men, sa yo, Seigneur, ki te vann dwa denès yo avèk dyab, sa yo ki te vann dwa denès yo, Seigneur, ak yon fanmi, yon tonton, yon kouzen, Seigneur, sa ki te vann dwa denès yo avèk yon ras, Seigneur, ki te di fanmi sa p ap janm anyen, ke li menm ki pou ap domine, se li menm ki pou toujou posede lajan, se li menm ki pou toujou posede machin nan, se li menm ki pou toujou ap vwayaje tout kote, ki pou toujou ap vwayaje tout kote. Pè, nan lè sa, nou pran otorite nou o non de Jezi, anba onksyon Pè dan lafwa nou, piske nou gon manto, mwen deklare dan le non de Jezi ke ay, ke moun sa yo jwenn liberasyon o non de Jezi. Se pou yo jwenn liberasyon, se pou jwenn liberasyon o non de Jezi, se pou jwenn liberasyon o non de Jezi. Tout kaptif, tout kaptif yo jwenn libète. Wayòm Satan kraze nan lè sa, wayòm Satan kraze nan matine sa, wayòm Satan kraze sou lavi yo, wayòm ay, tout otèl ki te konstwi sou lavi yo, mwen deklare se pou kraze, yo tonbe, yo tonbe. Lapriyè santinèl, lapriyè, lapriyè, m di w lapriyè, leve kanpe, leve kanpe sòlda, lè gen masak sou inosan, epi pa gen dwa nan fouwo, misyon n se libere kaptif, libere, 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 dans le nom de Jésus, Père, nou antre an entèsesyon pou sa yo ki aletranje, nou antre an entèsesyon pou sa yo ki Ayiti, kèlkeswa kote moun nan ye, Pè, nou antre an entèsesyon, Seyè, ou konnen kisa k ap travèse moun sa, e Seyè, sa k ap travèse l la, li pa dan la senplisite, li ay, amèn. li depase le naturel, e nou konnen le surnaturel pou ou menm, Pè de glwa, li pa gen sezon, li pa bezwen tann ane, li pa bezwen tann, amèn, 10 000 ane, li pa bezwen tann de jou ankò. Pè sen, ka pa l, m santi gon moun ka pa l la pa ka anvwaye pou demen, ka pa l la pa ka anvwaye pou demen, Pè, poze on amèn, di yon mo sèlman, m deklare dans le nom de Jésus, ak otorite le Senyè ban nou an, ak manda l ban nou etanke legliz, ak manda ay, ak manto ki sou do nou an, Pè, dans la foi nou, m deklare dans le nom de Jésus, liberasyon pou kaptif yo kounya, tout kaptif yo jwenn libète, tout kaptif yo jwenn libète, resevwa libète anba maladi a, resevwa libète anba movèz vi a, resevwa libète anba mizè sa, resevwa libète anndan divizyon sa k ap antre anndan fanmi w lan, yon divizyon dyab planifye, resevwa, m di w resevwa, wi, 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 kòmande jounen w kòmande l, kòmande l o non de Jezi, nou kòmande jounen sa, jounen sa s on amèn, s on nouvo prentan, ke la pluie de l'arrière-saison, li va, amèn, alelouya, li kapab koule nan fanmi w, ke l koule, ke l koule, que ça coule, que ça coule, que ça coule, que ça coule, resevwa, que ça coule, que ça coule, wi, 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 ke amèn, ke tout moun men wote lavi, m deklare dans le nom de Jésus, ke san Jezi koule nan pla men w kounya, ke san Jezi koule nan pla men w kounya, wi, wi, afè kesyon, ou gen lajan ou pa wè sa w fè avè l, ou pa wè si l monte si l desann, ou pa, amèn, alelouya, wi, wi, depi se pa yon pwoblèm de planifikasyon, m deklare dans le nom de Jésus. Ay, ke w resevwa libète, ke w resevwa libète, kaptif, resevwa libète, m di w, resevwa, afè jounen w ap mal pase, chak jou se menm penpenp, okontrè se bak w ap fè, m deklare dans le nom de Jésus, Pè, ke, amèn, ke liberasyon fèt kounya, ke kaptif yo jwenn libète kounya, ke kaptif yo, ke chenn brize, o non de Jezi, e m deklare tout sa k te nan inyorans, ki te wè yo pèdi batay nan dòmi, ki te wè yo pèdi batay nan je klè, m deklare dans le nom de Jésus, etanke legliz nou antre avèk lame a, nou kòman, amèn, alelouya, m deklare ke le ministè des anges desann, rantre nan sonj ou a, rantre, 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 m di w rantre, rantre, m di w rantre nan sonj lan, rantre nan sonj lan, sonj yo te sezi, amèn, richès ou a, sonj yo te sezi, a madanm ou nan men w nan, sonj yo te sezi, amèn, byen w nan men w nan, sonj yo te sezi, kèlkeswa sa yo te sezi pou ou a, rantre, rantre, pran l, rantre, rantre o non de Jezi, rantre, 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 rantre santinèl la, rantre konbatan, rantre, rantre, avèk epe w nan men w, épée de lespri, épée à double tranchant, rantre, rantre an posesyon, sezi l, sezi l, rale, a m pa bezwen konnen si s on krapo w te wè, m pa bezwen konnen si s on sèpan w te wè, m pa bezwen konnen si se bèf ou te wè k t ap kouri dèyè w, m deklare dans le nom de Jésus, etanke legliz, ak epe k nan men nou an, le ministè des anges desann, wi, rantre nan sonj sa, fè dega, fè dega, fè dega, fè dega, mare tout sa k dwe mare, amèn, alelouya, koupe tèt sa k dwe koupe tèt, koupe men sa k dwe koupe men, kenpòt imilye, amèn, alelouya, kenpòt sè son fanmi ki te kanpe an kwa, ki di ay, ki di w p ap pase, m deklare dans le nom de Jésus, wi, gen fanmi k pral tonbe la kounya, gen fanmi k pral tonbe la kounya, pou libere gon moun ki dwe tonbe, pou libere gon moun ki dwe tonbe, piske chenn nan kase, gon tonton k dwe tonbe, gon kouzen k dwe tonbe, kouzen k te mare fanmi an, li dwe tonbe, ay, ay, sa k te mare fanmi an, ki di nou tout dwe mouri, atansyon, sa k di ay, amèn, sa k di nou tout dwe mouri avèk sik sa, m deklare dans le nom de Jésus, se pou yo tonbe, yo tonbe, yo tonbe, yo tonbe, yo tonbe, yo tonbe, wi, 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 yo tonbe, yo tonbe, deklare, deklare l, wi, yo tonbe, yo tonbe, au nom de Jésus, yo tonbe, ke le sang de Jésus rantre, ba w liberasyon nan sonj lan, e ou soti ak kò w, nanm ou, lespri w anndan sonj sa, soti avèk viktwa, soti, soti avèk viktwa, au nom de Jésus, soti, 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 e m deklare dans le nom de Jésus. Se pou jounen sa, li pa menm jan tout lòt jounen. Se pou jounen sa, s on jounen beni. Se pou jounen sa, s on jounen de bòn nouvèl. Se pou jounen sa, s on jounen de liberasyon. Se pou jounen sa, s on jounen si w pa t ap travay, yo rele w, yo ba w travay. Se pou jounen sa, si w pa t ap regle anyen, yo amèn, alelouya. Se pou fè kèlke choz. Se pou jounen sa, s on jounen, wi, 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 dalegrès. Yo amèn, s on jounen de jwa. S on jounen de jwa, resevwa l. Chak jou k pase s on tristès. M chase tristès yo. M chase, amèn. M chase tout tristès ki te vin abite nan kè w, ki te vin abite nan vi w, au nom de Jésus de Nazareth. Nou chase yo. Lapriyè sòlda, lapriyè konbatan, nou chase yo. Que le sang de Jésus brize tout sòtilèj, brize sou tout sòtilèj ki di ou pa gen dwa janm anyen nan vi w, brize tout sòtilèj ki di ou pa gen dwa janm marye, brize tout sòtilèj ki di ou pa janm gen dwa gen pitit, ou pa gen dwa janm gen pitit nan vi w. Au nom de Jésus. Wi, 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 sa fini, sa fini. Anba onksyon Père de la foi, mwen deklare, anba onksyon chandelier a, mwen deklare au nom de Jésus, sa fini. Au nom de Jésus de Nazareth. Puisque Jésus te moute lakwa, puisque Jésus pa nan tonbo ankò, li byen vivan au siècle des siècles. Si Jezi pa t moute lakwa, woy, sa k ap maltrete w la, li mèt maltrete w. Si Jezi pa t moute lakwa, kote w ye a, ou mèt, li mèt fin avè w, maladi sa mèt fin avè w. Men puisque Jésus te moute lakwa, e li byen vivan au siècle des siècles. Etanke legliz, nou gen pou n al rejwi ansanm avè l. M deklare pwoblèm sa pa ka fin avè w. Maladi sa pa ka fin avè w. Wi, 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 wi. Povrete sa pa ka fin avè w. Espri povrete, espri lamizè, pase, pase lòd, pase lòd. Kòmande l, kòmande l. Sèkèy sa yo voye dèyè w la, li pa ka fin avè w. An verite, li pa, amèn, alelouya. Mwen, m di w amèn. Wi, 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 wi. M di l pa p, amèn. Li pa ka fin avè w. Li pa ka mennen w anba tè. Ke latè ouvè bouch li, vale tout espri sèkèy. O non de Jezi, m deklare ou resevwa libète. Ke libète fèt pou kaptif yo. Ke libète fèt pou kaptif yo dans le nom de Jésus. Wi, wi, wi. Ke libète fèt pou kaptif yo dans le nom de Jésus. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus. Amen. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Maranatha, Maranatha, Christ revient. Nou beni non le Seigneur. Le fait que li te fè nou gras pou n ap monte devan le trône en prière. Ay, ke Bondye beni chak moun ki t ap pouse an priyè, ke Bondye beni chak moun ki te motive pou yo pran otorite, pou yo pran otorite sou jounen yo, pou yo pran otorite sou lavi yo, pou yo pran otorite pou kòmande destine ke Bondye li menm li te planifye sou lavi w la. Se li menm ki pou akonpli. Nou pral antre an deklarasyon, nou pral antre an deklarasyon, wi. Nou pral antre an deklarasyon. Ay, kite menm espri de motivasyon sa, di au nom de Jésus, kriye au nom de Jésus. Seigneur, mwen remèsye w. Kriye ke favè Bondye, ke favè Bondye akonpanye m tout kote m pase. Ke favè Bondye akonpanye mwen tout kote m pase. Alelouya. Di Seigneur, mwen remèsye w pou nouvo jou sa. Di mwen pran otorite m. Kriye mwen pran otorite m o non de Jezi sou jounen sa. Di mwen pran otorite m o non de Jezi sou jounen sa. Deklare ke lapè, ke lapè dirije panse m yo. Ke lapè dirije panse m yo. Kriye ke sajès Bondye gide desizyon m yo. Deklare, di mwen refize. O non de Jezi, deklare sa, di mwen refize tout pè. Mwen refize tout dout. Mwen refize tout konfizyon. O non de Jezi, ke ènmi an te pwograme sou lavi m. Di mwen refize yo. Di m pa resevwa yo. Di m voye yo jete. Mwen kraze yo. Mwen brize yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Di jodi a menm. Di jodi a menm. M ap mache de glwa an glwa. Jodi a menm. Deklare jodi a menm. M ap mache de viktwa an viktwa. Di o non de Jezi. Mwen kòmande lowò m. Mwen kòmande jounen m. Mwen kòmande lavi m. Mwen kòmande jounen m. O non de Jezi. Se pou jounen sa a, li ranpli de pè. Se pou l ranpli de favè. Se pou l ranpli de viktwa. O non de Jezi. Qu'il en soit ainsi. Wi, nou rive nan moman pou nou kapab mete fen. N ap fè w konnen ke pa bliye ke Jezi Kris li menm l ap retounen. Se pi gwo anons ke nou ki te ka toujou fè pandan tout dire vi nou. Pa neglije fè sa, pa neglije fè sa. N ap tann ou demen maten, demen maten pou yon lòt emisyon kote ke n ap kontinye kòmande jounen nou, n ap kontinye kòmande lavi nou, n ap kontinye dans l'enseignement, dans la prière et dans la déclaration pou nou kapab jwenn rezilta ke le Seigneur li menm li te planifye pou lavi nou an. Deja, nou swete w bòn joune. Ke le Seigneur beni w, ke le Seigneur beni fanmi w, ke le Seigneur beni aktivite w, ke le Seigneur beni antrepriz ou, ke le Seigneur beni travay ou, dans le nom de. Jésus de Nazareth. Ciao, à demain matin si Dieu veut. Chak 3 zè, pa bliye branche emisyon pa w la ki se Kòmande Lowò.